Oh, ok, gade m nan granmaten sa la. Ah, limyè sa kole nan kò m toujou, mesye. Alo? Hello? Hello, bonswa. Bonswa, ou anfòm? M anfòm, wi. Kòman w ye? Hey, mwen byen. Sa k pase menm? E pa mwen pa tande w. Kot kòb mwen te mande w lan? Ki kòb sa? M pa di w ankò non, madam. Kòman ki kòb sa? Ou pa dwe m kòb lan. W ap janm pa dwe m kòb? Sa k fè sa? Ou ap janm pa dwe m kòb non. Madam, m te fin fonksyone avè w, m te jere w nan menm lè a, m pa di w, m pa di w, m pa di w ankò. M pa di w ankò. A? Stop pale anpil. Oh, oh, men moun sa fou. M fin fonksyone avè yon moun, m jere w tout sa m gen pou m te jere w kounye a la. Oh, oh. Machè. Yo kòlèg sa gen la menm. Ah, e pa nou menm. Monchè baz, sa ki de menm, sa w fè menm? E pa nou baz. Sa k pase la menm, w ap pale pou kò w menm, ou nève granmaten sa menm. Baz, ban m ba w men. Sa k pase? On limena m kwaze baz. M te sot bwè gwòg mwen. Ok. Kounye a la, Men genlè kontinye ap rele w. Kounye a la men, m kontinye pale avè l, nou kwaze, nou pale, n al nan yon relasyon. Ou fin distò bay. Ya. Kounye a la man, manzè kole nan kò m, l ap mande m lajan, l ap mande m, m te jere w. M fini avè w men. Non, fò w konnen, ou konnen kòman bagay yo ye mentnan depi ou fin bay. Mesye, mesye. Ya. Mako, ou voye l ale men. Bon, pa di konsa, ou konnen depi ou toujou dwe l. Ou toujou dwe l menm. Ou toujou dwe l baz. Ou toujou dwe l. Men pale avè l men, pale avè l, pale avè l. Sa w gen nan kò m la madam? Sa w gen nan kò m la? Ban m di w bagay, ban m di w bagay. Tande, pa fèmen telefòn nan, ok? Tande. M ap pale. Pa fèmen sou mwen, pa m ap pale avè w fèmen sou mwen. M ap pale madam, ok? Ban m 2 minit silvouplè. Ki 2 minit m ap ba w la? M ap pale. Ou menm baz. M pa dwe l ankò ou menm? Non, yo toujou di depi fanm nan fin fonksyone avè l, ou toujou dwe l mèt la. Baz, m pa nan bagay sa. Non, e sa l ye, e sa l ye. Ou pa t fanm mwen. Li pa t fanm mwen. Se kwaze m te kwaze w. Men, ou konnen depi ou kouche l la, yo toujou di ou dwe fanm sa, ni ka lanmò, ni lavi. E kouche a, Kote w E sa l ye, e sa l ye sa? Ki sa l ye sa baz? Fò w pa aji konsa. Bagay Ayiti, Ayiti. Kounye a, nan peyi blan m ye, m pa nan fè bagay sa. M fonksyone jan blan fonksyone. Jan blan fonksyone, m fonksyone. Ou konprann? Fanm nan pèsekite m, pèsekite m. Lè w rive nan lari, li gen dwa. Pèsekite m. Li gen dwa kwaze w nan lari la mèt. Non, non, m pa nan bagay sa ankò. M pa nan bagay sa ankò. M pa nan bagay sa. M pa nan bagay sa. Men baz, e sa l ye menm. Se yon bagay konsa l ye baz. Se yon bagay konsa l ye menm. Depi w kouche fi an, ou dwe l. Gade yon fi mesye. Wè si w te bay sèvis menm. Alo. Wi, alo. Poukisa w pa vle tande m? Madam. Ok, pale. Ok. Ok, pale. Ah, madam, pou anpil wa. Ah. Ah, oh, m pa konn ak kiyès. Ah, ban m presyon. Ah, tcha, ale ou tou madanm, paul ou a. Ah, l ap ban m presyon, baz. M pa konn ak presyon, monchè. Non, papa. Fanm Jeremi sa yo bay fò w pridan avè yo nan lari a. Ah. Fanm sa yo fè, fò w fè pridans. Fò w fè pridans. Ah, wè, ba, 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 sa. Ou ka peye l chè vre menm. Sa m di w la. Ou pè sa w fè, ou pa pè sa w pa fè. Ou fè l, ou kouche l. M te jere l. Ou dwe l mèt la. Djay, bagay yo. Bagay konplike. Bagay konplike, bagay konplike. E pa kouche avè l. Ou konprann? Ebyen baz, mwen menm, e pase m nan pase menm, m wè w la, ou konnen depi m wè w kanpe m pa nan pale. Mwen ok kolo, jis m bat mwen se mwen, a sa w di a. Ebyen ok baz. Ya. Ebyen. Tchè, sa misye di m la? Sa misye di m la, èske Ban m eseye rele manzè ankò pou mwen. Pou mwen. Sa misye di m nan, yon bèl ide li ye. Moun sa yo, fanm lan, e se mwen ki pa dwe fouye tèt mwen. Depi ou fin fouye tèt ou, ou dwe. Alo? Mwen lòt bak, eskize m cheri, e, ban m di w. E, bon, ou konnen m te an kòlè, m te pale avè w mal. Cheri, non, eske, konbyen kòb ou gen bezwen? Padone m, eskize m, m pa t dwe pale, m pa t dwe pale avè w konsa. Non, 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 tann mwen, koute m, koute m, koute m non. M pa nan bagay sa. M pa nan bagay sa. Men baz, e sa li ye menm. Se yon bagay konsa li ye baz. Se yon bagay konsa li ye menm. Depi w kouche fi an, ou dwe l. Gade yon fi mesye, men. Wè si w te bay sèvis men. Alo. Wi, alo. Poukisa w pa vle tande m? Madam. Ok, pale. Ok. Ok, pale. Ah, madam, pou anpil wa. Ah. Ah, oh, m pa konn ak kiyès. Ah, ban m presyon. Al. Ah, tcha, ale ou tou madanm, kòl ou a. Ah, l ap ban m presyon, baz. M pa konn ak presyon, mwen. Non, papa. Fò m jere mi sa yo, baz. Fò w pridan avè yo nan lari a. Ah. Sa yo fè, fò w fè pridans. Fò w fè pridans. Ah, wè, ba, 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 sa. Ou ka peye l chè vre menm. Sa m di w la. Ou pè sa w fè, ou pa pè sa w pa fè. Ou fè l, ou kouche l. M te jere l. Men, ou dwe l mèt la. Djay, bagay yo. Bagay konplike. Bagay konplike, bagay konplike. E pa kouche avè l. Ou konprann? Ebyen baz, mwen menm, e pase m nan pase menm, m wè w la, ou konnen depi m wè w kanpe m pa nan pa. Mwen ok kolo, jis m bat panse m mwen, a sa w di a. Ebyen ok baz. Ya. Ye men. Kyèt, sa misye di la isi? Sa misye di la isi? Ban m eseye rele manzè ankò pou mwen. Pou mwen. Bon, sa misye di m yon bèl ide li ye. Moun sa yo, fanm lan, e se mwen ki pou pa dwe fouye tèt mwen. Depi ou fin fouye tèt ou, ou dwe.